Oblije la lè m ap soti tou. Ou soti, m soti. Ban m bo w an. Kite m. Ou soti, m soti. Wi. W ap soti, m ap soti. Ou kwè w prale? Kòman di m konn prale a? Nan ki pòt w ap pase? Ou va chè. Ak w ap gade pye m. I don't understand, how could I be so bold? In a world so cold, got a call on my phone, and my heart went froze. I was out of control, and nobody gonna know a thing until they ride your train, until they see right through your eyes. Always remember the day that took a legend away, wishing that I could turn back the time. So, always wonder if it's gonna end. Everybody know the hate is never gonna win. Hard for me to talk about it, picking up my pen, and she keep asking why I numb. I said, baby, let's just pretend that nothing's wrong when you hear my song. Bump jacks when we sing along. Physically, he's not here, but spiritually, he's never gone. I said, rest in peace to Ja, you know we miss you. Crying hard today, I needed tissues. They don't understand, like, what's the issue? I don't understand, and that's the issue. We miss you, we miss you. Hello hello mes amours se avèk nou Richard jodi a la m vini ansanm avèk yon ti prank pou nou so m pral wè kòman m ka prank Naël paske depi semèn pase map wè kòman m ka fon prank pou nou chak prank m fè li pa bon paske Naël ap veye m map veye l lap veye m e sa vin fè ke nou youn pa ka prank lòt e sak fè nou wè m chanje pozisyon e jodi a la li jodi li dimanch li apèn fè inè dabitid m toujou ale a 5 è oubyen 6 è jodi a la a inè a la nou ka wè m apèn fin benyen so m pral mete rad sou mwen m pral di l konsa ke mwen ale mwen pap tounen ankò m pral pran pòz m ap pale nan telefòn kòmsi se yon apèl ke m resevwa epi m pral di l m al travay e. Sa w tande a, bagay la pral gate. Paske a inè pou m leve m di m al travay. E non, m konn ale a senkè, a sizè. Li pral panse yon bagay. So, m pa konnen kòman l ap reyaji. So, m pral kache kamera la. Epi, m deja set up kamera a. M sèlman pral mete kèk ti bagay bare l, jis pou l pa wè l. Si l rantre pou l pa gen kontwòl. So, M poko konnen kisa lap kòman lap reyaji, èske lap kite m ale ou dimwens èske l pap kite m ale. M gentan konnen l pap kite m ale. Menm si lap kite m ale, li pral pale anpil, anpil, anpil. So, m pral jwe yon jan pou m fè l fache. So, n ap wè a toutalè. E m pral mete rad sou mwen epi m ap tann li. Paske se lè l rantre, li nan, l ap gade televizyon. Lè l rantre kounye a la, li pral wè m fin abiye. Lè l mande m kote m prale, m pral di l so, m ale, m al travay. Ok. E guys, m fin mete rad sou mwen la, nou ka wè m. M fin mete rad kounya la m pral fè telefòn nan sone. Alo? Oh, kòman w ye la ti doudou? Ya lakay la m ye la. Ya m pap bliye non, m pap bliye. Okontrè m gentan fin mete rad la. M gentan fin mete rad la pou m pral jwenn nan. Sa w ap pale la? Kiyès w ap pale la? Mwen pa t ap pale la. Ou pa t ap pale pou de bon. M te gentan fin pale avè l depi. Epi? Nou pap la kounya? Non. M prale, m pral travay. Ou prale ou pral travay? Ebyen, mwen a ki lè travay jodi a? Enjenyè a te rele w oubyen ak yon patnè w t ap pale? Ou pa oblije al nan travay chak jou tan mezanmi oh. Travay la pa pou mwen pou chak jou pou m ap rive an reta chak jou. Chak jou w ap rive an reta, e sèl ou k nan travay la wi, de ki anreta w ap pale chak jou w ap rive an reta, ou gon patwon k ap tann ou? Oubyen ou gon moun k ap tann ou? Kijan anreta sa fèt? Moun k ap tann mwen, e pou di w ap rive an reta? Pawòl ou genlè fini. Pawòl mwen fini. M oblije rete. Vin bay menm bagay la. Vin gade sa w ka fè. Sa m ka fè? Bon, m pa bòs laptop ou, ou fin fè ti nèg la gate laptop la kounye a w ap di m sa m ka fè. Ou pa pral limen kounye a menm. Ok. E pou fèmen l pou m fin gade sa m ka fè. Lè m rive pou m ale, fò m ale. M pa nan jwèt non, si se yon jwèt w ap fè stop li, m pa nan jwèt. Ki jwèt sa? M konnen moun pa gen pasyans. Bon, m fin mete rad tounen lè w di m konsa jwèt. M di w m ap sòti, ou di m jwèt. N ap sòti? Kòman n ap sòti a? Si nou t ap sòti, m t ap di w mete rad an nou sòti. Se te nouvo sa. Se pa kesyon nouvo. Si nou te, lè nou gen pwojè pou n sòti, m pa toujou mete w okouran. W ap pale nan telefòn. Ki telefòn? M te nan telefòn? Ou te wè telefòn nan nan men m, ou pa ka di ou te wè m ap pale nan telefòn. Oh, e pa telefòn ou an ki te sone la, e sèl telefòn ou an ki gen son sa la nan kay la wi. Kounye a l pral nan travay. Ale sa. Pale. Pa rele w la pou l vin travay la. Ki moun w ap rele? Hein? Kiyès w ap rele? M a rele w lè. E mwen k sot fè l talè a oubyen? Kòman? M kwè se avèk patnè w ou t ap pale. W ap rele patnè w la lè w rive, men se pa mwen w ap rele, m pa gen randevou avè w. Sa vle di m pa ka resevwa apèl nan patnè m? M deja gen pwoblèm mwen deja mwen menm, kenbe pa ba. M te gentan di w m pral travay. Ou pa pral travay, ou pa pral travay paske lè a poko rive. Anplis ou sot ap pale nan telefòn, w ap di w si m te wè telefòn nan mwen. M pa wè telefòn nan? M pa wè telefòn nan? Kounye a w t ap fin pale, ou t ap kite tras nan telefòn ou an? Ou t ap kite tras, pa vre? Kounye a w konn pou. Ou konn pou timoun. Ban m ale, kote. Sa m pa pran la? Poukò w prale? Kòman se m konn pale? Nan ki pòt w ap pase? Ou va chè. Sa w ap gade pye m. Nan ki pòt w ap pase si w prale? Petèt. Wi, ban mwen telefòn ou. Ban mwen moun nan ki t ap pale avè w la. Kounye a la w pran m pou yon timoun piti, pa vre? A bon? Konn talè a nan tete w t ap pase m. Ou mande m si ou mèt ban mwen telefòn nan. Kounye a m di w ban mwen l ou mande m si m pran w pou timoun piti, e pa vre? Bon telefòn mwen, telefòn mwen pou mwen kounye a m ba w li se telefòn mwen ba w sa. Ou p ap ban mwen telefòn nan? E pou w pral travay, e pa vre? Pa pwoblèm, lè w gen pou m ba w telefòn nan, ki telefòn? Kisa k mistè nan telefòn ou an konsa m pa ka wè? M pa gen anyen k mistè nan telefòn mwen, m gen dwa pa chwazi ba w jodi a. La koloni fini. Bon, ban mwen, woy, woy, kanpe w. Pa eksite m tande. Ou fè semèn nan, pa vre? Ou fè semèn depi lendi a vandredi. Ou pa fè yon segonn pou pi piti nan kay la, pase w pase w manje. Bouda chaje sa pa pou ou. Pase w pase w manje. Tan lè samdi ou vini byen ta. Pou ou vini dimanch ou ale byen bonè, pa vre? Tandiske ou konn ale, m pa t menm bezwen nan pale avè w. Paske m wè kou a. Telefòn ou sone, ou pa vle bay wè kiyès ki rele. Si se mwen ki te konsa. Kisa pou te fè? Pa gen tan. Si se mwen ki pa t janm gen tan. An m pa gen tan toujou? Depi yè swa m la ansanm avè w m ret fè inè. Ou gen tan. Ou gen tan. Wi, ou gen tan. E pa toujou gen? Ou gen tan vini. Ou pa soti. Mwen p ap soti. Bon, m fin mete rad ou di m p ap soti. Si w soti, w pa bezwen tounen ankò non. Bon, se de dimanch ou pa menm bezwen fè ti tan sa la. Ou fè kote w prale a. M la depi yè, pa vre? Yè, a ki lè? Yè, a ki lè? Nan travay mwen te la. Epi? Travay ou gentan antre? 3 zè. Yo, men si m rete la, m Yon lè m ka fè yon ti chita, m ka fè yon ti ale avan lè travay mwen tou, m fè yon ti chita sou, m gade kèk moun k ap pase. Ok. Ou pa oblije la chak jou. Petèt m pa oblije la chak jou. Konsa tou ou pa oblije la lè m ap soti tou. Ou soti m soti. Ban m bo w. Kite m. Ou soti m soti. Wi. W ap soti m ap soti. Petèt nou p ap menm fè menm wout. Ou pa ta vre? Kote m ap wè w pou m ri w. Bon nou p ap pase menm kote. Soti pou 1, soti pou 2. Paske nou pran. Woy, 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 fè respè w, fè respè w. Ou gentan gate sanm. Kòmsi si l ap soti, m pa ka soti. Ou ka pa menm bezwen al bezwen al gade moun kòmsi si m te avè w m t ap enpeche w wè moun yo. E nou konsa wi, pran moun mete l anndan kay e lè moun, lè w sonje. M pa menm kwè w sonje. Depi kilè nou soti? Sa w di la? M pa okipe w tande, m al fè wout mwen. Petèt ay te tan pou t al fè wout ou deja, m panse w rive paske mwen menm m gen pou m al fè wout pa m. E vwala toujou. Moun nan e vre wi, li gen tan pou tout afè l. Tout afè li gen tan pou li. E wont ou wont wi, fò w pa di enjenyè a k rele w. Yon sikatris sou kè mwen ki p ap janm efase. Epi wap ye, ou voye soti epi e nan mwen wap gade w. Map gade w. Wap gade m. M pa di w. Bon, m pa ka gade w kounye a? M pa di w. Soti, m bezwen soti tou wi mwen menm. Ou mare pye m la wi. Soti pou m mete yon rad sou mwen pou m soti. Ou mare pye m. M bezwen gade moun. Sa kounye la, m pa ka fè yon ti soti? Mwen menm ki di w sa la, bon men m ap di w soti epi lè fini ou mande si w pa ka fè yon ti soti. Nan, ou gen lè pa tande kreyòl la byen. Kisa w panse la menm? Kisa m panse? On pwofèt yo di m ye? Men koze moun nan ap soti soti, li fin rakonte w sa l pral fè, li pral gade lè pasan. Vas-y. Al gade lè pasan. Si m avè w, m ap pete de je w, ou p ap ka wè moun k ap pase yo epi. Oubyen ou p ap ka wè moun w ap rele a, oubyen moun w ap tann nan p ap vini sou ou. Mwen pou kò m, mwen pa gen Fè respè w. Mwen pou kò m, mwen Ou pou kò w? Bon, mwen pou kò m. Ale. Ale, mèsi. Fò ti leve tèt ou. Ti leve tèt ou. Ti tèt prank wi. Ti tèt prank wi, guys. Ou tande l ap bougonnen lè w wè l pa vle pale la. Si m gen malè m soti, bagay la gate. Se pa randevou w te gen. Kounye a menm si w gen randevou ou fè kòmsi prank, kounye a m te kite w soti, li pa t ap prank non. Telefòn nou, afò la te gen pou li te fè tout nwit lan l t ap mache te met ti telefòn t ap eseye, li pa t ap prank. Ou tande guys? Antouka, m pa vle prank lan twò lou. Mèsi a chak moun ki te pran ti tan pou te voye yon koudèy sou ti prank sa. E E vre wi, mwen pou kòm, m pa nan gade. Li gentan fè figi l di wi l ap soti tou. Mande m ki bò l prale. Ki bò l ta prale? M pa konnen, m ta pral gade moun jan w al gade. Yo guys. E m te kontan ansanm avèk nou so pa bliye pataje videyo a bay yon zanmi w, yon fanmi w. Èske m pa t ap byen fè l depi l te sòti m t ap sòti tou. Imajine w moun nan pa janm gen tan. Jou l gen tan li di w l ap sòti. Kite kòmantè pa w, paske m di nou, ansyen moun mwen yo, moun ki avè m jodi a la, wi jiskaske chanèl la grandi, so ap gen sipriz, so kite kòmantè pa w pou m ka toujou wè w, ke ou te toujou aktif anba videyo m yo. A la prochèn.